pran yon lòt chimen. Lò m vle lage kò m nan tout sa ki pa bon, jis pou m ka ganye yon ti pen kotidyen. Produksyon ban m posibilite pou m travay plis. E m ap remèsye e madam Joanne Exama tou, ki ane a ankò, alò depi lane dènyè, kòm moun ki vini an bakòp avèk Collège Mixte Emmanuel Kant, ce que m pa t genyen dans le temps. Donk, sesi pou m di w, genyen plis posibilite kounye a la a pou Emmanuel Kant pa plonje. Donk, n a pral fè plis efò, e jan Dieu se sa? Wi, wi. Te di l talè a, mwen menm m pral goumen nan lòt ane k ap genyen yo ankò pou m wè si m ka onore ankò. Paske bay vag pou sa m fin jwenn jodi a, ebyen se di ke e Revelasyon Pwodiksyon sa l t ap fè a l pa t konnen l. Okontrè, fò m travay pou m fè yo wè Revelasyon Pwodiksyon, sa l te di an, sa l t ap fè a, l konn sa l te di a. E li konn sa l t ap fè a osi. Bon, mesaj m genyen pou m voye. Donk, m ap mande tout jèn gason ki anndan komin nan pou yo fè, pou yo kopye sou Revelasyon Pwodiksyon. Pou yo sispann detwi jèn gason parèy yo. Okontrè, lè yo wè jèn gason an ap fè yon travay ki bon, se pou yo akonpanye l. E m ap mande tout elèv Kolèj Mixte Emmanuel Kant yo, jan m toujou di li, se sa y ap emèt nan lari a k ap fè wè direktè a, k ap fè wè lekòl la. Donk m ap mande yo pou yo plis kolabore avèk direktè a e pou yo plis pran edikasyon yo oserye, yon fason pou Mèt Mauriac ka toujou valorize, pou Kolèj Mixte Emmanuel Kant ka toujou valorize. Mèsi. Fè m sonje kilès m ye Lò tout bagay parèt nwa. Fè m sonje ke.